Kòman nou ye? Ha! Nou pa t konn sa, m tou pase di nou sa. Mezanmi, pandan m ap pase la m wè miwa sa la, m tou pase di nou sa. Li bon sa, mwen se pa nan lari bon l ap ye. Hein? Nou gen yon atis, wi, nou gen anpil atis envite. Men atis prensipal la se Violent Star. Violent Star avèk Pè Dicloso. Pè Dicloso ap kite Brezil pou l al jwe yon pwogram Paramaribo nan legliz katolik sou plas Paramaribo a. N ap tann tout fanatik nou yo. Si w prezan, ou deja la. Si w bezwen vin griyen dan w, vin chache strès. Pwoblèm koz. Yon lanmè kanmenm, lanmè bagay ki pa ka fonde mwen menm. Mwen menm Tonton Dicloso pou m pa al ladann. Ki bagay sa? Cheri koute Jhoulens kap pale. Mwen vle kontinye men fòk ou chanje. Èske w imajine jan lespri m toumante? Èske w vle foure tèt mwen nan yon twou montre? Tan ou mande m pou m fè entèvyou. M pa ta fè entèvyou tou bout bout non mwen menm. M met linèt pou mwen, se nèg andeyò m ye. Mwen dòlò. Epi Claude sa monchè se yon lòt bagay li ye wi. Ou ta vin pi bon ti gason pral bay pwoblèm nèt. Medam yo pral mele wi sa wè. Pouki w bliye tout pwomès ou yo? Ou fè m wont devan fanmi m zanmi m yo. Mwen renmen w twòp wi sa w fè a mwen renmen w twòp. Sa bon wi sa bon. Se pwoblèm ki koz moun fè moun mal. Li domine lemond antye. Li pa nan pati pri, l pa konnen pa ye. Menm sou pye bwa, zannimo ak zwazo l tonbe. Oseyan menm se pa pa. Oh oh gade ti bèf gade ti bèf e ti bèf wi e pa ti bèf m ap di e ti kabrit. M di nou sa pou atis envite n ap gen Sarafina Omozone, Afrikèn li ye. N ap gen Nerline Alcima, Afrikèn li ye. Mezanmi gen anpil lòt atis afrikèn, gen anpil komedyen afrikèn. Nou konnen Afrik la bay anpil, anpil, anpil komedyen. Enben, se yon fason pou n fè, pou n reyini tout komedyen nan peyi a. Ebyen, se pou sa Pè Dicloso ap kite Brezil pou l al jwe nan vil Paramaribo, nan legliz katolik sou plas Paramaribo a. Ebyen, n ap tann tout moun. Pwogram nan se atis Pè Dicloso epi Violent Star, nèg Aken ye wi. Pwoblèm tèlman pwoblèm solisyon l konn pwoblèm pi rèd m rele kou Bob Marley. Violent Star, sa w wè? Se pa ti sa n ka bay li wi. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis videyo.